5 nan 10 kòmandman. 5 nan 10 kòmandman. Tankou kote m soti a? Non, nan labib. Nan, gen, nan Bondye te bay Moyiz 10 kòmandman. Bagay nou menm nou sipoze obeyi. M pa konn li, m pa konn li, m pa konn li. Men nou pap ka tande w non, si w pa bay 5 lan. Se fò w kapab bay 5. M pa konn li, m pa konn li. Si m te konn li, m pa t gen pwoblèm, m pa konn li. Ou pa konn li? Non, m pa konn. Wè, pa menm 4, eskize, pa menm 4 an, m al fè l wè e kwa m fè. So, ou pa konn li, sa ke w pa konn, e sa ke w pa konnen? Lè ti, paran m pa t mete m lekòl. Paran m pa t mete m lekòl. Apre sa, m te ka reponn kesyon. Al aprann yo tande. Al aprann yo pou m ka tande w. Al aprann yo. Bonjou, bonswa, nenpòt kote w branche. M salye chak grenn moun k ap gade nou la, oubyen ki pral gade ti videyo sa. Mwen se Mackenson Saint-Lô, yon bon samariten. NBS. Mwen chwazi fè ti videyo sa, paske mwen wè li nesesè pou m te adrese tout Ayisyen. Gon videyo k ap sikile sou Facebook la, kote ke videyo sa fè anpil moun mal. Anpil moun di se imilye m imilye jèn gason an. M pa menm bezwen pase sou kote. Mwen vini devan nou pou m ka mande chak Ayisyen padon, chak Ayisyen ki konn sipòte travay m ap fè a. M te pran chans m te gad videyo a. Mwen reyalize ke li nesesè pou m vini mande padon, pou m vini eskize nenpòt Ayisyen ke mwen te ofanse. Pandan 12 an n ap fè travay sa, misyon nou, se pa pou nou denigre Ayisyen. Misyon nou, se pa pou nou imilye Ayisyen. Pandan 12 an, misyon nou se pou nou ba yon lòt Ayisyen men e tire l nan tou kote l ye a. Mwen mande padon avèk chak grenn Ayisyen ki pral gade videyo sa. Mwen mande padon avèk jèn gason an, mwen gen pou m wè ansanm avèk li. Mwen mande chak Ayisyen pou nou jwenn yon kote nan kè nou pou nou padone m. Paske sa ki pi enpòtan, antanke yon gason, se lè ou fè yon bagay pou pran responsabilite pou di sa m fè a pa bon. I take full responsibility of my action. Lè yon moun tonbe, ou pa ret kouche atè a. Ou leve, ou kontinye mache. Chak grenn moun ki renmen m pèsonèlman, ki sipòte travay m ap fè a, mwen mande w eskize. Jèn gason ki te vin kote nou an, nou gen pou nou wè avèk li piblikman, nou mande l eskize. Pandan 12 an n ap fè travay sa, misyon nou pa pou n denigre moun. Misyon nou se pa pou n fè moun konnen ke yo mwens ke sa yo ye. Paske nou tout enpòtans, nou tout gen valè. Pandan 12 an, pa gen sa nou pa fè pou kominote sa, pou pèp sa. M mande w pou jwenn yon kote nan kè w, pou kapab padone m pou sa k pase a. Nan lavi, toujou gen plas kote ke pou nou miyò. Toujou gen plas nan lavi nou kote nou ka toujou aprann. Paske malgre nou mèt vin tout sou tè sa, nou mèt, menm si nou kite l avèk 80, 100, 100 tan, gen anpil bagay ke nou p ap janm fin konprann, gen anpil bagay nou p ap janm fin aprann. Egal, jan w te wè videyo a, li koupe. M te ka di men sa k pase, men sa k pase, men sa k pase, men m pa chwazi bay pyès detay. Mwen chwazi pran responsabilite pou m mande padon a tout moun ke nou te, lè yo te gad videyo sa l te fè kè yo mal. Mwen mande eskize avèk tout pèp ayisyen an. M te ka chwazi ret silans. Men antanke yon moun ki piblik, antanke yon moun ki lidè, lè w fè yon bagay, ou sipoze pran responsabilite. Mwen pran tout responsabilite e mwen mande padon avèk tout Ayisyen ke mwen ofanse ki gad videyo sa. E n ap travay sou sa. Mèsi pou konpreyansyon nou. Eskize avèk jèn gason sa, nou gen pou nou wè avè l ankò. Chak Ayisyen ki apresye m, ki konn sipòte m, ou menm pèsonèlman m mande w eskize. M mande w padon. E n ap travay pou sa pa pase ankò. Mèsi anpil. 5 nan 10 kòmandman. 5 nan 10 kòmandman. Tankou kote m soti a? Non, nan labib. Nan gen nan Bondye te bay Moyiz 10 kòmandman. Bagay nou menm nou sipoze obeyi. M pa konn li, m pa konn li, m pa konn li. E nou pap ka tande w non, si w pa bay 5 lan. Se fò w kapab bay 5. M pa konn li, m pa konn li. Si m te konn li, m pa t ap gen pwoblèm, m pa konn li. Ou pa konn li? Non, m pa konn. Wè, pa menm 4, eskize, pa menm 4 men m al fè l wè e kwa m fè. So, ou pa konn li, sa ke w pa konn, e sa ke w pa konnen? Lè di, paran m pa t mete m lekòl. Paran m pa t mete m lekòl. Apre sa, m te ka reponn kesyon. Al aprann yo tande. Al aprann yo pou m ka tande w. Al aprann yo. Bonjou, bonswa, nenpòt kote w branche. M salye chak grenn moun k ap gade nou la, oubyen ki pral gade ti videyo sa. Mwen se Mackenson Saint-Lô, yon bon samariten. NBS. Mwen chwazi fè ti videyo sa, paske mwen wè li nesesè pou m te adrese tout Ayisyen. Gon videyo k ap sikile sou Facebook la, kote ke videyo sa fè anpil moun mal. Anpil moun di se imilye m imilye jèn gason an. M pa menm bezwen pase sou kote. Mwen vini devan nou pou m ka mande chak Ayisyen padon, chak Ayisyen ki konn sipòte travay m ap fè a. M te pran chans m te gad videyo a. Mwen reyalize ke li nesesè pou m vini mande padon, pou m vini eskize nenpòt Ayisyen ke mwen te ofanse. Pandan 12 an n ap fè travay sa, misyon nou, se pa pou nou denigre Ayisyen. Misyon nou, se pa pou nou imilye Ayisyen. Pandan 12 an, misyon nou se pou nou ba yon lòt Ayisyen men e tire l nan tou kote l ye a. Mwen mande padon avèk chak grenn Ayisyen ki pral gade videyo sa. Mwen mande padon avèk jèn gason an, mwen gen pou mwen ansanm avèk li. Mwen mande chak Ayisyen pou nou jwenn yon kote nan kè nou pou nou padone m. Paske sa ki pi enpòtan, antanke yon gason, se lè ou fè yon bagay pou pran responsabilite pou di sa m fè a pa bon. I take full responsibility of my action. Lè yon moun tonbe, ou pa ret kouche atè a. Ou leve, ou kontinye mache. Chak grenn moun ki renmen m pèsonèlman, ki sipòte travay m ap fè a, mwen mande w eskize. Jèn gason ki te vin kote nou an, nou gen pou nou wè avèk li piblikman, nou mande l eskize. Pandan 12 an n ap fè travay sa, misyon nou pa pou n denigre moun. Misyon nou se pa pou n fè moun konnen ke yo mwens ke sa yo ye. Paske nou tout enpòtans, nou tout gen valè. Pandan 12 an, pa gen sa nou pa fè pou kominote sa, pou pèp sa. M mande w pou jwenn yon kote nan kè w. Pou kapab padone m pou sa k pase la. Nan lavi toujou gen plas kote ke pou nou miyò. Toujou gen plas nan lavi nou kote nou ka toujou aprann. Paske malgre nou mèt vin tout sou tè sa, nou mèt, menm si nou kite l avèk 80, 100, 100 tan, gen anpil bagay ke nou p ap janm fin konprann, gen anpil bagay nou p ap janm fin aprann. Egal, jan w te wè videyo a, li koupe. M te ka di men sa k pase, men sa k pase, men sa k pase. Men m pa chwazi bay pyès detay. Mwen chwazi pran responsablite pou m mande padon a tout moun ke nou te, lè yo te gad videyo sa l te fè kè yo mal. Mwen mande eskize avèk tout pèp ayisyen an. M te ka chwazi ret silans. Men antanke yon moun ki piblik, antanke yon moun ki lidè, lè w fè yon bagay, ou sipoze pran responsablite. Mwen pran tout responsablite e mwen mande padon avèk tout Ayisyen ke mwen ofanse ki gad videyo sa. E n ap travay sou sa. Mèsi pou konpreyansyon nou. Eskize avèk jèn gason sa, nou gen pou nou wè avè l ankò. Chak Ayisyen ki apresye m, ki konn sipòte m, ou menm pèsonèlman m mande w eskize. M mande w padon. E n ap travay pou sa pa pase ankò. Mèsi anpil. Mèsi paske w te chwazi gade videyo sa ansanm avè m. Si toutfwa w te renmen l, ba l yon like. Pa bliye abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an pou yon lòt videyo..